Oh, machin nan gentan fini. Bòs Roosevelt, mèt vin pran machin nan. Bon, l poko fini, ou rele m bòs la. Bòs la, se sèl lwil m ap chanje avèk filtè lwil. Wi, m konnen fren anba, m ap jere sa aprè. Wi, m sispèk se ponp dlo a kale, men w ap wè, si w gade dèyè, w ap wè m gon 5 galon dlo. Yeah. Wi, wi, m konnen klimatizè a pa travay, wi, se mwen ki kite l konsa. M bezwen lè yon moun antre nan machin nan pou l jwenn yon akèy chaleureux. M akeyi moun chaleureusement. M konn, bòs la, m konnen. Kawoutchou ap chanje jis nan 6 mwa. Oh. E mwen k mèt machin nan, e mwen k pou ta pale w de machin nan. Wou avan dwat la, wou avan dwat la, l gon ti bri. Bon, se bri sa ki ede m fè wout yo. Lè m fè wout lwen, se ti bri sa k akonpanye m nan wout la, wi. Se yon sòt de amizman li ye pou mwen. Pa retire l, non. Se panye bi a kraze, ou mèt kite l konsa. Gade, di Kòdòk si l soude monflè a, m p ap peye l monflè non. M p ap ranje monflè non. Kite monflè a koupe. Machin nan annik vin nan garaj la, nou fè atanta sou li. Machin nan jan l t antre e konsa l ap soti. Si se kidnape w kidnape l, di m ou mande yon ranson pou li. Mwen di w se lwil mwen vin chanje avèk filtè lwil. M pa ba w gade anyen nan machin nan pou mwen. Nou menm, non, nou gon san tripotay menm nou menm mekanisyen. M ba w chanje lwil pou mwen avèk filtè. Èske m mande w pou w al fè enspeksyon machin pou mwen? Anben oke, lè w fin chanje lwil la wa rele m.